I feel cozy, yeah. Can you? Malgre pèrèz mondyal avèk pandemi kowonaviris lan, konfli rete konfli. Izrayèl akize kòm lansman yon misil, Lasiri kontinye ap mennen envestigasyon. Nan dènye jou sa yo, nou kapab konstate ke La Repiblik Dominikèn se sèl peyi kote si w pa respekte lalwa, y ap fòse w pou aplike lalwa. Otorite dominikèn yo rive fèmen pòt plizyè antrepriz ki te eseye ouvri pòt yo. E kote n ap di w ke Leta dominiken pran anpil mezi pou akonpanye popilasyon. Etazini, Donald Trump cancel kat pèmi de travay etranje yo, Green Card. Di Sid, Otorite Kore di Sid yo minimize enfòmasyon sou lidè Kore di Nò a, Kim Jong Un, ki ta soufri yon operasyon chirijikal. Brezil, Yè nan peyi Brezil, otorite sanitè yo te fè premyè prèv masiv pou teste kiyès ou non ki enfekte avèk kowonaviris la. Ayiti, Yè Ayiti te resevwa anviwon 129 depòte ki te soti Lèzetazini Damerik, kote te genyen ladan yo ki te teste pozitif avèk kowonaviris lan. I feel cozy, yeah. Medam, mesye, mes chers compatriotes haïtiens, Haïti kou la diaspora, bonjour, bonsoir. Sa depan de lè w ap tande nou la e ki kote ke w ap swiv nou. Nou salye tout fanatik nou yo. Si w poko abòne avèk chanèl la, pwofite abòne avèk chanèl la koulye a, konsa w ap kapab gen chans resevwa tout dènye videyo nou yo, an respektan prensip otorite nou. I feel cozy, yeah. Can you? Byenvini nan paj entènasyonal la. Nan peyi dominiken, bò lakay vwazen, se sèl kote ki nètman diferan avèk bò lakay pa nou nan peyi Dayiti. Paske gen kèk desizyon, si Leta ta deside pran, n ap toujou kont li, n ap di ke se politik. Donk, malgre anpil reyinyon ke Leta dominiken te fè avèk antreprenè yo, donk, gen kèk antreprenè ki t al deside ouvri antrepriz yo. Donk, Leta dominiken mete gwo sanksyon sou moun sa yo e yo gen amann pou yo peye kote Leta dominiken fèmen pwòp antrepriz moun sa yo tou. Donk, n ap kontinye pou nou di w ke nan menm peyi dominiken toujou, kote Leta dominiken pran anpil mezi pou yo kapab akonpanye popilasyon an, malgre kritik ki genyen bò sa, e n ap di w tou ke nou kapab konstate ke genyen militè ki nan lari, ki akonpanye popilasyon an tou, kote si yo jwenn ou pa ta genyen kach nen avèk gan, y ap arete w, mete w nan prizon, y ap fè w peye amann e yon frè de 1000 jiska 2500 peso pou sa. E menm moto taksi yo, yo jwenn yo nan lari, si n ap swiv atravè de videyo, n ap wè kote yo ap, militè yo ap fè yo kado gan, toutfwa ke yo jwenn ke yo pa gen gan. Donk, se yon sòt de mezi ke Leta dominiken pran pou yo kapab evite kovid 19 la pwopaje anndan peyi a. N ap vire avèk ou lakay Tonton Sam nan peyi Ozetazini, Washington, prezidan ameriken an, mesye Donald Trump, tankou jan nou konnen deja, misye cancel yè, misye cancel, se anons sa ke l te fè, kote l cancel tout pèmi de travay imigran yo. Li cancel yo, gen moun ki se green card, nou konnen sou ti non green card, tout moun ap poze kesyon, y ap di men pou ki rezon ke l chwazi cancel yo? E se sa, e mesye Donald Trump te fè deklarasyon l trè klè pou l te di ke se paske e Ameriken yo nan chomaj, si Ameriken yo nan chomaj, donk li pa kapab aksepte ke tout moun ap travay anndan peyi a e gen yon kat de pèmi pou etranje travay epi Ameriken yo menm yo nan chomaj. Donk sela ve di ke nou kapab konstate ke gen moun ki toujou renmen ap kouri ale kay Tonton Sam, men bagay la pa vrèman fasil paske Tonton Sam ap mete moun deyò lakay li, se youn nan bagay ki fè l kòmanse avèk yon depòtasyon konsa e pral gen yon depòtasyon masiv nan jou ki pral vini yo la. E n ap kontinye ansanm, alò li pa bliye ke n ap di w ke li bay yon total de 60 jou. Yon dirasyon de 60 jou pou ke yo kapab fini avèk, pou yo fin cancel tout green card yo. Pèrèz mondyal, lè nou pale w de pèrèz mondyal, se pa sèlman de pandemi kowonaviris lan e ke yo te dekouvri nan vil Wuhan, peyi Lachin, nan jou, nan fen ane 2019 lan ki ap vale tèren, men gen yon pwoblèm de konfli ki genyen tou antre peyi avèk lòt peyi. Donk nou konnen ke Kore di Sid li menm, Kore di Nò ki pa t aksepte ke abitan Kore di Sid yo te antre bò kote pa yo a. Donk nou kapab di w ke jounen jodi a la, gen yon enfòmasyon k ap kouri sou Kore, prezidan Kore di Nò a Kim Jong Un ki te sibi yon operasyon chirijikal. Kore di Sid li menm li rejte enfòmasyon sa a, li minimize enfòmasyon ki ta vle fè kwè ke prezidan koreyen an, Kim Jong Un vrèman ta sibi yon operasyon chirijikal. Alò, rimè yo vin miltipliye pa rapò avèk absans li nan kèk reyinyon e seremoni enpòtan ki te genyen nan semèn pase a. Yè nan peyi Brezil, otorite sanitè yo te fè yon prèv masiv pou dyagnostike kiyès ou non ki enfekte avèk kowonaviris lan. Kote yo te mete 100 000 prèv disponib nan kapital brezilyèn nan, ki egal avèk 3,3 pousan nan popilasyon Distri Federal la, 3 milyon. Prèv sa yo te kòmanse aplike depi nan stad foutbòl Garrincha. Malerezman, nou konnen ke prezidan brezilyen an te rejte kesyon de kowonaviris lan avan, ke yo pa t kwè ke l se yon reyalite, men koulye a n ap di w ke se tout bon ke prezidan brezilyen an e avèk te pèmèt ke otorite sanitè yo te al dyagnostike kiyès ou non ki enfekte avè l. Se ke se mondyal koulye a. Menm jan nou konnen bò lakay nou tou nan peyi Dayiti, yo toujou di se politik. Men nou p ap di ke nan peyi Brezil ke yo te di se politik, men yo te minimize l, yo pa t kwè l. Donk koulye a bagay la pran yon lòt direksyon. N ap retounen avèk ou sou sa ki genyen pou wè avèk Lèzetazini toujou. Yè, Sena ameriken an te apwouve yon total de 484 milyon de dola pou ke yo te kapab prete avèk mini antrepriz yo, avèk lopital yo tou sou baz kovid 19 lan. Donk, koulye a nou vire paj la bò lakay pa nou nan peyi Dayiti. Ayiti te resevwa anviwon 129 depòte e genyen nan yo, nan depòte sa yo ki teste pozitif avèk kowonaviris lan tankou jan ke nou te di w deja. Donk, n ap di peyi Dayiti nou konnen ke ki vrèman difisil avèk yon nan yon moman kote peyi a ap viv yon kriz politik, yon kriz ensekirite, e pou n vin rive la nan yon kriz sanitè, e nou konnen ke nan peyi Dayiti, depi kèk tan nou te toujou ap viv yon move moman vrèman anndan peyi sa a, e paske medsen pa t janm te gen valè, e sela ve di ke nou te toujou gen pwoblèm sante o nivo peyi a, donk koulye a, e nou te toujou gen pwoblèm ensekirite tou, donk n ap di w ke sitiyasyon an vin pi konplike nan peyi Dayiti la. Paske Donald Trump, nou konnen ke anpil nan otorite yo, anpil senatè, depite, minis, se lakay Donald Trump, lakay Donald Trump, e yo toujou al pran refij yo. Donk pitit yo lekòl lòt bò a, madanm yo tout ap viv, y ap travay lòt bò a, menm gen antrepriz lòt bò a. Donk koulye a la, yo menm gen anpil nan yo ki menm konn kontribye nan kesyon de ensekirite peyi a, nan destriksyon peyi a. Donk jodi a la, sitiyasyon an vin pi konplike paske tout moun gen pou retounen lakay. Menm si w te konn mete, se sa m konn toujou di, m konn di pa mete dife. Moun ki konn ap mete dife nan lopital, nou pa t vle konstwi lakay nou, nou te konn ap kreye la destriksyon. Donk jodi a la, bagay la vin pi konplike pou nou paske nou kapab di w ke Tonton Sam di li pa vle moun lakay li, lakay li ankò. Donk ou te konn kouri a yon ti tèt fè mal, nou konnen ke te gen yon bagy, te gen yon istwa ki te fè anpil bri, kote te genyen yon senatè ki te gen yon ti tèt fè mal, li kouri al pran swen kay Tonton Sam, e kote gen enfimyè t ap ba l swen, e sepandan nou genyen gran medsen an Ayiti menm. Donk koulye a bagay la vin konplike, pa gen kesyon al kay Tonton Sam ankò, paske Tonton Sam di li menm li pa gen kote pou l mete moun lakay li. Donk kounye a l ap mete moun yo deyò lakay li. Tonton Sam kòmanse mete moun deyò lakay li, li pa vle wè yo ankò, li pa gen espas pou moun. Antrepriz yo, moun k ap kouri pou y al travay lòt bò a, Tonton Sam di, pa gen kote pou n al travay lòt bò a, lakay mwen m pa gen espas ankò pou moun travay. Pa gen espas pou moun travay lakay mwen. Paske Ameriken yo nan chomaj, fòk Ameriken yo jwenn kote pou yo travay. Si m pral aksepte pou nou travay, Ameriken yo pral mouri de fen. Donk se sa ke Tonton Sam di. Donk Tonton Sam pa aksepte kounye a la pou moun al travay lakay li. Donk nan peyi Dayiti, sitiyasyon an vin pi konplike pou nou paske Tonton Sam kòmanse voye moun vini. Nou konnen l te retounen yon kantite moun nan peyi Dayiti deja. E l retounen yon lòt kantite ankò la ki se 129 moun nan peyi Dayiti. E gen nan moun sa yo ki te teste pozitif avèk kowonaviris lan. E n ap di, si genyen ladan yo ki teste pozitif, èske nan lòt moun sa yo, menm lè yo an karantèn, èske p ap gen ladan yo vrèman tou ki pral teste pozitif paske yo te akonpanye avèk moun sa yo? E sou fwontyè dominikano a, n ap di w gen anpil Ayisyen ki t ap desann nan komin Bèladè, ki t ap desann pou ale Ayiti vrèman. Donk, te gen nan Ayisyen sa yo ki te teste pozitif. Donk, gen 3 ki teste pozitif nan Ayisyen sa yo e gen plizyè lòt ka sispèk. Donk, yo sou kontwòl ministè sante piblik vrèman, men jiska nou jou n ap di w sitiyasyon kontinye e konplike nan peyi Dayiti. Nou pa konnen ke kisa ke n pral fè. Gen moun k ap di, èske nou dwe kwè nan relijye yo? Gen moun k ap rele Bondye, gen moun k ap rele Ginen yo. Men, sitiyasyon an vrèman konplike. E n ap di w tou, Bò lakay pa nou, alò n ap raple pou kèk moun ki t ap pale ansanm avè nou ki di pou ki rezon ke nou te pale de kesyon de konpòtman Ayisyen an Repiblik Dominikèn, nou pa t janm di l. Konpòtman Ayisyen an Repiblik Dominikèn yo se paske yo reyini pil sou pil e Leta peyi a pa vle l. Donk nou p ap, alò n ap kite w la, donk ou mèt kontinye swiv videyo a, abòne avèk chanèl la si w potko fè l, konsa w ap kapab resevwa tout dènye videyo nou yo, pataje l pou kèk lòt moun kapab rive dekouvri nou. Pa bliye ke se Ayiti pou nou, nou se Ayisyen, nou sou chanèl enfòmasyon pa w la ki pou enfòme w e sa k ap pase o nivo entènasyonal avèk o nivo nasyonal. Mèsi tout moun, a la pwochèn! I feel cozy, yeah. Can you hold a